Yo pran nou tranbleman, yo te vle tranbleman. Yo pran nou kolera, kounya se kowona. Lavi a se yon boul li ye l tonbe nan move bò a. Si se ou menm li vin chèche w konnen l ap tou fè mò a. Y ap jete ti kò a, tou mouri nan kowona. Rapid nan moumoude nan syèl pou l al pale ak Granmèt la. Èske se. Bèl fi mesye, sa k gen, sa k gen, sa k gen, sa k gen, sa k gen. Poze menn, poze, poze. M pa gen kontwòl ou menm non. Ah monchè, m nan zòn nan, m nan zòn nan menn, m nan zòn nan m poze. Tèt glase. Paske ou m ap kontwole la, m vire tout pa dèyè la m ba w la menn. Tout rele m ap rele w mwen m pa ka jwenn ou menm. M pa gen telefòn sou mwen monchè, trè lontan sa m pa gen telefòn. M pa konn wè w kanpe la, sa w ap fè la papa? Monchè, on ledi. Al jere prestans lan. Ou konnen, fò m mete l sou ou. On ledi. Lòt jou m ap bat fè la, m ka gwo non menn. Li pa anyen non. Fè gwo nèg. Li pa anyen non men. Se jis. Sa k gen, sa k gen, sa k gen, sa k gen. On ledi m ap fè la menn. Ledi a. Ledi w ap jere, w ap jere lè sa menn. A vle di w nan dènye lè w pa janm pa la menm ap tann ledi. Non, ledi sa menn. Sa fè lontan m ap veye manzè, pa m te gen manzè. Ledi a menn. Manzè, manzè k ap vin la a menn. Se. Sa li ye. M deplase, m pa ka kanpe la. Paske gen de bagay m pral jere la. M ale chè. Ya, pa gen pwoblèm. Sa fè lontan m ap veye w la. Oko mesye la se sa fè mal. La kòm ap tann. M pran la. E pa ti gason frape dèyè m. Hey, m pral voye mari m sou dopin. Misye poze. Wa kisa ou vle djed sa menm ou menm? Ah monchè bon depi m piti menn se sèl bagay ke m renmen ret djed wi papa. Depi m piti depi bon ou menm menm sa. Pa bay manti monchè. Ay mwa novanm ay mwa novanm nan mwa gede m pou nou met sa nan tèt zonbi. Nèg sa e zonbi misye. Wè banm di w depi m piti depi lè m fèt djed la nan tèt mwen son bagay ke se li k manje m. Mwen pito pa manje m fè djed la. Èske misye ap vann krèm mayi? Kite koze ann pran kanti. Èske misye ap vann krèm mayi? Bon konn atis m ye monchè konn atis pa konn pa gen bay sa menm. Atis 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 nan krèm mayi? Bon wè sak nan tèt anm deja. Gad yon tenten mesye, jèn gason tou ka renmen pase vin banm yon tap m dèyè m pral fouti mari. Kevin! Kevin wi! Ou pa konn sa sot rive m la? Pandan m ap pase, yon jèn gason vin banm yon tap nan dèyè. Madanm mwen pran bay tap nan dèyè a wi. Kibò nan kibò cheri? Kibò nèg sa ye la menm cheri? Lòt bò a. Non mesye, non m ka ale mesye, nèg mwen la mesye, fò m al jwenn nèg sa. Mande m misye, m ap vin sèl kout radyo mwen cheri, ann al moute mesye. Ann al moute mesye, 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 mesye. Gen nan bran menm menm. M te di yo pa sou de fwa moun madanm nèg papa. Ah, nèg yo pa respekte madanm a nèg yo nan lari a non. Bon, nèg sa yo fòkè frè m. Ou konnen ki jan bagay yo ye menm. Ki nèg yo pran vle sa yo menm. Madanm ki gen nan ki bò bò a menm cheri? La nan bò sa. Bò pi sansib la. Wi. Ann ale cheri. Madanm an m lan yo bay kou a. Wi. Ann ale. Kot ou di nan ki zòn misye ye la menm? E pa li. Misye k ba kou a? Wi. Sa k gen, sa k gen, sa k gen menm? Misye ou di k ba kou a cheri? M di w li menm w mennen m ankò. Sa k gen, E pa manti w ap bay? Non. Sa k gen? M di w li menm. Ou si se pa manti w ap bay? M di w non. Di m sa k gen bla. Non ben sa pa bezwen rive jiske la. Felisite m vin felisite w ben. Poukisa? Ou konnen lapenn gason e pou tout gason. M ap travay di ou konnen m pa ka fè sa ou madanm mwen fè m vin. Ou konnen mache sa trè chè nan tchin nan m pot sa ba ou pou travay ou fè a. Enben felisitasyon bla. Enben ok. Mèsi anpil cheri ann ale. Alon fwa non. Enben ok cheri. Pa kanpe non. Cheri ann ale tande cheri lapenn gason e pou tout gason. Ou ba mesye ou ba mesye radyo a ou bay tout bagay. Kilè ou pa wè son pye palmis ki kòl don pye mango. M pa wè l mwen menm non. Cheri menm te di se pye m te ka ba misye cheri. Cheri m kite tout bagay cheri. M a wè monchè m kite tout bagay cheri. Bon peyi. Oh! Rive nan jwèt la, rive nan ti jwèt pitit moun yo nou menm. Ah, bon konnen monchè, la pou la pou Nou Ayiti, fè balansin sou pye zo. Ah, bon konnen papa. Nan peyi etranje papa, n ap viv tout la, frè. Ki yon tande deyò a men, sa w te ka pale deyò a. Ah, papa, tande yon bagay se fanm madanm nèg, frè. Yo papa, m kwè gon patnè nèg, ke nèg dèy pi nèg. Misye, madanm mwen ap pase avè m, misye frape bouda madanm mwen. Avè misye fouye m patnè, men misye twò, misye kòlde m patnè. Misye kraze m patnè m. Ou konnen, lè yon pye palmis sou yon tèt yon pye mango, wè ki jan l ye. Ya, ya, ya. Lè di wè pye palmis ankò, misye fouye, misye pran radyo. Misye pran radyo, de. Ou konnen jan m danje, monchè. Ou gen jounen, men. Oh, m mete entèlijan m deyò, monchè. Misye kouri, m fè misye kouri. Ou konnen jan m danje. Ah, monchè. Pi m kòlde misye, lè misye fin kòlde m lan. Misye di non pa fè sa. M di e madanm mwen frape moun la. Epi madanm mwen, e madanm mwen pa la menm ki di ba misye chans. Ba misye chans. Ou pa kraze mouche, mouche, non, papa. Mwen ti make de dan misye sèlman, papa. Se madanm pa m nèg sa fè bèl sa, monchè, m elimine misye baz, elimine baz. Anben konn ki jan nèg yo ye menn, fè atansyon ak nèg yo nan lari a. E sa ye menn. Misye fè bouda madanm mwen mache boum boum. Anben ale menn, fè atansyon nan wout la menn. Pridan menn. Ya, nou pa gen pwoblèm menn. Ya. Depi kraze tout figi a mouche, paske misye son nèg ki fen mouche papa. An mwen konn ki jan moun ayisyen ye menn, ayisyen ka pale konsa vre. E sa menm mèt la. Sa ye sa pa ye sa kap pale moun lakay la tou frè. Anben konsa menm ke m lage m tou papa, paske konn jan nèg yo ye papa, ke m lage m menm.